Salut, salut. Salut chak nos internautes. Chers nos téléspectateurs, téléspectatrices. Bon dimanche. Et joyeuse Pâques. Se yon gran plezi pou mwen avè nou jodi a. Yon dimanch. Yon dimanch Pak. Videyo nou jodi a mezanmi, li p ap baze sou lòt moun. Yon sèl atis, yon sèl animatè. L'un des plus grands artistes de ces derniers temps. L'un des plus grands animateurs de ces derniers temps. Mezanmi, si m manti, di m manti. Abone avèk chanèl la mezanmi, pou n ka ankouraje m fè travay. Travay la enòm. Travay la gran. Ebyen, li pa lòt atis mezanmi. Se Michael Guilin. Kote tout moun konnen l. Se yon atis ki fè pale de li anpil nan dènye tan sa yo. Ebyen nou p ap rete mezanmi, nou p ap rete. Jodi a nou pote pou nou 5 top sekrè de dènye atis sa mezanmi, ki se Michael Guilin. Èske nou ka di m mezanmi, ki moun ki ka di m nan ki ane misye fèt? Èske nou te konn nan ki ane misye fèt? Ebyen misye ne mezanmi an 1975. Atis sa ne an 1975. Nou pa t konn sa. Ebyen si yo ta mande l kiyès k ap ba nou sekrè sa yo, di li pa lòt ke Jimmy Mix, alyas Pitit Kris la. Men dezyèm sekrè a mezanmi. Nou konn ki kote misye fèt? Ebyen misye se nèg Pòtoprens. Atis la mezanmi li fèt Pòtoprens. Ebyen twazyèm sekrè a mezanmi. Nou konn premye eksperyans misye? Men premye eksperyans misye mezanmi, li pa t lòt kote ke nan koral Sen Lwi Gonzag. Se nan koral sa li pase 3 ane mezanmi, l ap prepare vwa li. Ebyen ki fè atis sa mezanmi, li ka gen bèl vokal sa. Kote pou l satisfè tout fanatik li yo mezanmi. Nou pa t konn sa non mezanmi, nou pa t konn sa, nou pa t konn sa. Si n te konnen l, di m èske n te konnen l. Ebyen nou p ap rete mezanmi, katriyèm sekrè a mezanmi. Men sa l ye. Èske n te konn dezyèm eksperyans misye? Men dezyèm eksperyans misye, nou konn nan ki ane l te fè l? An 1994. Aprè l te fin kite fòmasyon Bigay pou li te entegre l nan Kadans bò kote Jude Jean, yon bèl chantè. Se te dezyèm eksperyans misye. Enben, senkyèm manman koze a, mezanmi. Nan menm ane sa a, ki se 1994 la. Nan menm gwoup sa a. Èske n te konnen misye patisipe nan konkou Nwèl? Nou pa t konn sa non. Enben misye te patisipe nan konkou Nwèl nan Telemax. Enben nou te konn tit chanson misye a. Tit chanson an se li pa t lòt ki se Mouche Tonton Nwèl. Mezanmi nou pa t konn sa non mezanmi. Kote chanson sa? Avèk chanson sa, misye te arive pote premye tit ki se chanpyon konkou Nwèl nan ane 1994. Men koze mezanmi. Ou ta mande m kiyès k ap ba nou sekrè konsa? Di li pa lòt ke Jimmy Mix, alyas Pitit Kris. Ke Bondye beni nou mezanmi. Ke Bondye gide nou, pwoteje tèt nou, pran swen tèt nou, lave men nou, pwoteje tèt nou mezanmi kont kowonaviris. Mèsi, mèsi. Babay. Nan yon lòt videyo, n ap rankontre ankò. Èske se la?